Se sèl bon peyi nou. Manman n ap tou. Menm si te pa t fè. Blokis, blokis. Depi mwen, gwo blokis Akayè la, wi. Oktòb 2021, kote pèp la li sipè mobilize pou yo fete, pou yo selebre bisantnè yo an Akayè. Akonpaye de linite ayisyèn. Akonpaye de linite ayisyèn, madam Mars, doktè Mars, li menm, li sou sòl la la, li prezan sou sòl la. Ok, donk, si n ap gade doktè Mars. N ap akonpaye moun yo la nan Akayè, k ap fete 200 zan komin li. Se yon plezi pou nou akonpaye yo e nou di moun yo anpil pridans. E sa y ap fè an, li o pwofi nasyon an e komin nan. Wilner. Nou akonpaye de mesye Wilner, k ap fè yon bon travay nan komin Akayè, k ap akonpaye popilasyon an nan aktivite jodi an. Men malgre nou wè gen anpil pwoblèm nan peyi a, men moun Akayè vle fete kanmenm. Wi, paske yo rete ayisyen. Donk, moun Akayè tou se senbòl de linite, se la drapo a te pran nesans. Dizon, se moun nou menm k ap voye premye kou danvwa pou n di tout moun met tèt yo ansanm, evite chire pit, evite sispann kraze peyi a pou ke n fon sèl, pou ke peyi a li menm li ka redemare, pou ke chak grenn pitit li kapab viv ladan l. E chak pitit ayisyen Akayè ki deyò, n ap di yo yon gwo kout chapo pou yo. Nou panse ane sa yo pa kab la, men yon lòt ane pou yo vini. Paske Akayè se lakay yo e popilasyon ayisyèn-waz la ap tann yo. Yo swaf yo. Yes. Donk nan moman nou ye la, jan nou wè l la, se konsa l ye. E tout moun Akayè, nou wè tout zòn yo poze, si w ap gade tout kote, zòn yo pwòp, e san lajan, san yon goud, se popilasyon an ki yo menm ki di jodi an la, e n ap selebre bisantenè nou, nou dwe montre la nasyon tout antyè kiyès ke nou ye. Donk, se pa toutan pou y ap pale move bagay de nou. Vi avèk yon dekrè nimewo 147 Joseph Michel Martelly te kreye, ki te fè ke dèfwa te gen ti bagay ki te konn pase mal nan komin nan. Anpil zòn te konn di donk la se yon zòn de non dwa. Donk se yon imaj jodi a moun Akayè voye pou yo di lakay nou se senbòl de linite. Nou menm nan linite ayisyèn. Nou fè linite. E n ap tann tout lòt moun pou yo fè linite ansanm avè nou. Se yon imaj nou voye bay lemonn antye pou n di Ayiti p ap peri, Ayiti p ap kraze. Nous sommes le symbole de la liberté. Dakò.